Mwen marye an 2015, mwen te jèn alepòk. Mwen menm avèk mari m pa t deside fè timoun menm kote a. Paske jan m di nou, nou te jèn, nou te di n ap pran tan nou pou nou kapab pare bokou plis avan nou fè timoun. Lè nou vin deside fè timoun, lè sa a, doktè pral fè m konnen ke m ap viv avèk de kondisyon k ap trè difisil pou mwen, pou mwen rive anfante, ki se ovè polikistik avèk tiwoyid. Lè yo te di nou sa, nou te vrèman dekontwole, paske nou pa te konnen, oubyen m pa t konnen ke mwen menm mwen te gen difikilte pou mwen te ansent. Nou te fè anpil monte desann kay doktè. Alepòk, m t ap viv Repiblik Dominikèn, mwen te pase plis ke 2 ou 3 medsen pou n te kapab wè kòman nou ta kapab rive fè rèv nou tounen reyalite, ki se gen yon timoun. Malerezman, sa pa t rive fèt. Ane pase, sa pa t rive fèt. Mwen te menm gen yon doktè an Repiblik Dominikèn, yon fi m ap sonje, ki te di nou, Mwen rive fè moun ki gen plis pwoblèm pase w deja anfante, m pa konn kisa k genyen avèk ka pa w la. Mwen te sou anpil medikaman ki te kapab pèmèt pou yo regle òmon mwen. E m te di nou tou ke mwen gen tiwoyid. Pou tiwoyid lan, yo te ban m yon medikaman ke mwen te sipoze pran ajen tou lè maten jiskaske m mouri. Paske se li k t ap pèmèt mwen vrèman regilarize kò m. Paske lè w gen tiwoyid, ou gen dwa nan yon espas kote tout moun cho, ou menm ou frèt, oubyen tout moun frèt, ou cho, se vrèman konplike. Mwen te eseye tout bagay, men m potko eseye sa k t ap pi enpòtan an, ki se te Bondye. An 2019, ki te, m di nou m marye an 2015, 2019, nou wè konbyen tan ke l gentan fè, mwen pral, sè mwen, ti sè m pral voye yon lyen pou mwen, pou mwen kapab tande Bishop Gregory Toussaint k ap preche. Li di m, Sè m, w ap renmen pastè sa a. W ap renmen predikasyon l, ansèyman l yo, mwen voye l ba ou. Li gen yon enpak deja nan lavi m e m konnen l ap enpakte lavi w tou. Mwen tande l vrèman, men mwen leve nan yon famiy katolik, tout fanmi m katolik. Men depi jou sa a ke mwen resevwa lyen sa a, mwen pa janm rate yon aktivite Tabernacle de Gloire. Sòti 7 jou, 12 nwit, 12 sware, e desanm, m pa janm rate anyen. Epi an 2020, an plen kovid, mwen pral deside fè 40 jou de jèn. Jan mwen di nou, 2020, m marye an 2015, sa vle di 5 an aprè, m poko janm gen timoun toujou. Lè mwen antre nan 40 lan, kòm mwen di nou, antanke katolik ke mwen te ye, m pa t konn abitye jene. Mwen te gen anpil pè, paske m pa t konnen ke m t ap kapab fè yon jou san manje, vwa m ta rive fè 3 jou dlo. E m t ap al travay, tou sa, men m te fè Bondye konfyans, paske si gon bagay ke mwen te genyen malgre tou, se lafwa nan Bondye. Mwen antre nan 3 jou dlo a. Alepòk, se te abit, se te nan Betèl. M sonje nan kovid, se te Betèl. Mwen antre nan 3 jou dlo a. Mwen fè jèn de Danyèl lan, tou sa. E mwen kontinye fè Bondye konfyans. Mwen sonje, te gen de moman kote y ap priye pou moun ki bezwen anfante, y ap mande mete men sou vant, pou y ap priye pou tout moun ki malad. Mwen te konn met men sou vant mwen, mete men nan ba gòj mwen tou pou tiwoyid lan e otre. E mwen te kontinye fè Bondye konfyans. Men lè n ap priye, frères et sœurs, li trè enpòtan pou nou atantif. Paske anpil fwa n ap priye, nou pa atantif ak Bondye, avèk vwa Bondye. Paske li genyen yon mesaj, li genyen yon repons a priyè nou an. Men fòk nou atantif pou nou rive tande l. E aprè 40 jou sa, mwen te santi pou mwen te fè yon aksyon de gras. E m te di nou nan kovid, hein. Mwen fè yon aksyon de gras an plen kovid. Men mwen te fè li vrèman an liy avèk, m sonje matant mwen, avèk yon marenn pitit mwen alepòk, ki se yon zanmi danfans ki te kretyen, ki se kretyèn, m te deside se li ki pou te dirije pou mwen aksyon de gras sa. Kouzin mwen, ti sè m, mari m, epi kèk lòt moun ki te la an liy ansanm avèk mwen. Epi mwen te deside, lè mwen fin fè aksyon de gras an liy nan, priyè, tou sa, pou mwen te pote nan Jistinyen, alepòk m t ap viv Okap, pou mwen te pote nan matènite a 35 kit. Mwen te fè swivi avèk moun ki te responsab lopital la alepòk, epi mwen te pote kit sa yo nan lopital la. Lè m ap fè aksyon de gras la an liy, matant mwen di m, Ala timoun entèlijan, papa. L ap bay yon aksyon de gras pou yon bagay li poko menm resevwa. Epi, m pa te vrèman konprann sa matant mwen di. Matant mwen se yon pastè. M pa t vrèman konprann sa l te vle di an. Mwen te jis santi ke sou kè m pou m te fè yon aksyon de gras an mwa dout, tousuit apre 40 lan, mwen te fè l. Men avan sa, an jiyè, ki ta pral fè m 5 an maryaj, mwen marye 24 jiyè, mwen te deside fè yon photoshoot pou m te kapab relate les 5 premières années du mariage. Epi m ap di mari m, a, nou te fè kèk tan, on 3 mwa lwen lòt, m ta renmen mete sa ladan l, kote pou nou montre relation à longue distance et autres. Epi mwen di l, ou konnen yon bagay, li enpòtan tou wi pou n ta mete koze pa fè, poko fè pitit lan. Paske se yon kesyon ke ap poze m lontan, e chak yo poze m ni, li ban m de grandes difficultés. E m ta renmen montre moun ke lè w poze yon moun ki fèk marye, ki lè w ap fè timoun, jan sa difisil pou li pou l dijere. E mwen te fè l tou nan photoshoot lan. Mari m di m, ou si ou anvi fè sa, Ligue Nadine? Paske ou pral met tout moun, tout moun pral konnen ke ou gon pwoblèm. E m konnen ou pa alèz ak sa. Mwen di l m ap fè l. Men tout lè sa a, se Bondye, wi, ki bezwen pou m imilye pwòp tèt mwen pou lè l pral pase avè m, pou tout moun ka wè se li ki te pase avè m. Foto sa a te viral, tout moun te konn ap pataje l sou rezo sosyal yo. E mwen te vrèman pè, paske m pa t konnen l t ap tout viral sa. Paske anpil fwa yo pataje bagay ki negatif, m pa t panse ke sa t ap osi viral. Men se te Bondye t ap fè travay li, pou lè l pral pase avè m nan, pou l te ka pase ansanm avèk mwen. Yon ane aprè, mwen genyen zanmi m nan kontinye ap priye ansanm avèk mwen, sa k te dirije aksyon de gras mwen an. L ap di m, sè m, mwen reve w. Bondye di m ke doktè w ap swiv lan fò w chanje l, paske li pa kapab trete case ou an. Chanje doktè a. M di l oke, paske m t ap priye, m t ap fè Bondye konfyans, fòk mwen te obeyisant, fòk mwen te tande vwa Bondye. Paske anpil fwa n ap tann Bondye pale avèk nou atravè pastè nou, minis nou et autres, men li konn itilize dèfwa zanmi w lan, kòlèg la oubyen yon moun ki nan antouraj ou pou l ka di w wout sa w ap fè a la l pa bon, m ta swete w fè yon lòt wout pito. Men fòk ou obeyisan pou rive tande sa. Mwen di l oke, mwen chanje medsen vrèman. Lè m fin chanje medsen, mwen rantre, mwen chanje medsen, mwen gen yon moun ki te di m ke l gen yon moun medsen Pòtoprens, mwen rantre Pòtoprens. Mwen vini kay doktè a. E lè mwen vin kay doktè a, m ap eksplike l tout pwoblèm mwen, li tcheke tout sa et autres, epi mwen ale. Epi sou 1 an aprè 40 lan, mwen ta pral rantre Repiblik Dominikèn, m al nan maryaj yon zanmi m, epi y ap di m, pou w sòti, fò w kapab fè pran vaksen kovid et autres. M di, oh, oh, m pa t konn bagay sa non, m pa t sou pran vaksen kovid lan. Epi gon zanmi m ki di m, Ligue Nadine, avan w al pran vaksen an, m ta konseye w fè yon tès gwosès. M di, ah, tèt ou pa bon pitit, dat m ap fè tès gwosès ki toujou negatif, ou panse kounye a m pral ansent? Men m te ankò obeyisant, m te tande l. Mwen fè tès gwosès la. E m pral aprann ke mwen ansent, m te gen 6 semèn ansent sou 1 an. Men avan m ansent lan, mwen te gen zanmi sa a ke m te chwazi pou te fè aksyon de gras sa pou mwen, pou te dirije l la, ki te ansent avan m, ki te rele m pou l te di m, 2 mwa, mwen gen 2 mwa ansent, Ligue Nadine. M pa t oblije di pèsòn moun sa, e m ap sèl ou menm k ap konnen. Mwen vle di w sa paske Bondye di m ou dèyè, ou next, se ou k pral ansent. Men lè l di m sa, m pa tande pati ou dèyè a. Se jenou m met atè m ap rele pou li tèlman m te kontan pou li, paske li menm tou li te gen anpil tan marye, li pa t ko ka ansent. Men Bondye te fè l. Lè mwen fin pran konnen ke m ansent, yo mande m kisa ke w genyen kòm maladi k kapab bay pwoblèm, k kapab kòmsi mete w sou medikaman rapid. Epi mwen di yo ke mwen fè tiwoyid. Lè doktè al fè tès tiwoyid, sonje te mete m sou medikaman jiskaske m mouri, en. Chak jou pou m te pran yon ti grenn, tiwoyid pa t la ankò. Li pa t egziste ankò. Mwen pa konn ki lè nan mitan 40 sa a ke Bondye te fè mirak sa pou mwen, men l te fè l. Mwen vle di nou, nou menm jodi an, nou a 6 jou, mwen kwè, ou 7 jou pou nou fin ak 40 lan. Anpil nan nou la ka santi nou debousole. N ap fè Bondye konfyans pou yon mirak, nou santi ke pa gen anyen k ap mache, travay la poko rele nou, nou kay la poko ka peye, et autres. M vle di w ke Bondye ap opere yon mirak nan lavi w san w poko wè l. Mwen vle di w fè Bondye konfyans, paske Bondye w ap sèvi a se yon Bondye ki renmen lè w fè l konfyans, lè w kwè nan li e lè w gen lafwa nan li. E l ap pase ansanm avèk w yon fason ekstraòdinè, kote tout moun ki nan antouraj ap di w ke sa se Bondye ki fè l. Lè mwen te rive kot doktè a, doktè a pa te vle kwè ke mwen te ansent. Li di m, deja?